Men lis 5 eta pou w abite si w fenk vini nan peyi Etazini. Nou prale byen rapid. 1, New Jersey. New Jersey gen yon minimum wage ki 15 dola pa è. 15 dola kòman? Se nivo sa a ke otorite nan New Jersey, lebo nan New Jersey, mete pou tout moun touche si w ap travay sou sosyal ou. Si w al travay anba tab, sa vle di kisa? Ou poko ap travay sou pyès ou, ou poko ap travay kote ke se chèk leta konnen, sosyal konnen ke y ap peye w, sa vle di yo peye w nan men, moun nan ka chwazi peye w nenpòt volim kòb li vle. Youn nan rezon ki fè ke New Jersey se youn nan eta pou w abite antanke imigran si w fèk vini, tren fasil New Jersey, bis fasil pou transpòte pou al travay depandaman de nan ki zòn ou abite. Lè w fèk vini nan jan de zòn sa yo, ou pa al abite nan zòn blanch yo. Sa vle di kisa? Gen Orange, gen West Orange, gen East Orange, e gen Irvington. Gon zòn ki rele Newark, anpil moun kalifye ki pa bon zòn, men depi se granmoun ou ye, ou pa nan leve ta, ou ka abite New Jersey nan zòn sa yo alèz, paske gen bis 94, gen plizyè, gen bis 21 ki pase, k al plizyè kote, si w pral travay ou ka gentan leve bonè pou al pran bis, zòn sa yo menm si w pako gen machin, w ap ka sòti alèz. 2, se New York. New York kole avèk New Jersey, se dlo a ki jis separe yo. Otomatikman ou travèse dlo an, ou jwenn New Jersey avèk New York kole kole. Sa pral depan de ki zòn ou abite, li ka 29 a 30 minit, li konn pa tout sa. Sa pral depan de ki zòn ou rete nan New Jersey e ki zòn ou rete nan New York. New York tou gen yon minimum wage ki 15 dola. Sa pral depan de ki zòn ou abite nan New York lan. Gen Brooklyn ke Ayisyen trete de move zòn paske toujou gen ka de vyolans la souvan. Si w pa al abite nan zòn kote crazy yo, I mean, depi se Ayisyen w ye ou kite Ayiti, ou ka viv nan tout zòn. Zòn ki pi fasil pou ou, kote ke ou jwenn tren, ou jwenn bis pase paske ou fèk vini ou poko gen machin, zòn sa yo trè enpòtan pou ou, pou yo ede w sòti pi rapid. Si w vini New York, meyè zòn, si w gentan gen mwayen nan men w, ou vini la, ou vin abite nan New York la la, sa son lòt bagay, ou gentan gen kòb, ou pa yon ti jèn ki kite Ayiti ki vin chèche lavi. Sa pral depan, ou ka abite gon zòn ki rele Battery Park City, gen Staten Island nan New York, gen youn ki rele Prospect Heights, gon lòt kote nan New York m konnen ki rele Fresh Meadows. Zòn sa yo se son de zòn kote ke ou ka al abite, men fò gen mwayen nan men w. Men si w son ti jèn ki fèk vini, ou poko gen gwo mwayen nan men w, chèche ti kote nan zòn Queens, relax, kote ke tren an pase rapid, ou ka jwenn subway byen rapid pou w deplase. Nou prale pou 3, se Florida. Florida, Florid se youn nan state kote ke lè w vini ladan l, ou ka fè biznis an Ayiti lè w vin kòmanse travay. Si w desann nan zòn West Palm Beach, ou desann nan zòn Fort Lauderdale, depandaman de ki zòn ou ye a. Lè w vin, ou ka achte bagay voye vann an Ayiti, ou ka fè bagay biznis pèpè, achte machin, paske dwàn pre avèk kote sa yo. Sa vle di, menm si wage ki nan Florid la pa tèlman wo, li ka 12 dola, men yo mete yon seri de mwayen pou viv, paske lè w nan state sa yo, ou gen dwa jwenn machin nan y ap vann ki pa chè, ou gen kòb la nan men w, ou jis achte l, ou kondi al ba li nan dwàn nan, epi ou ka voye l Ayiti rapid pou fè biznis. Pa bliye nou se Ayisyen, nou kite peyi nou pou nou vin chèche lavi. Katriyèm eta ki enpòtan pou yon moun viv si w fèk vini nan peyi Etazini, se Maryland. Maryland se kote ke travay pa tèlman difisil nan Maryland. Menm jan m di New Jersey, New York, sa pral depan de ki travay ou vle fè. Zòn sa yo se kote ki kalm. Maryland se youn nan eta ki kalm pou Ayisyen, kote ke w ap jwenn ride, w ap jwenn lòt Ayisyen ki bay ride, k ap pase pran w pou al travay. Pa al abite nan zòn sa yo, nan zòn blanch yo. Paske zòn sa yo, se kote ki vrèman rekile, se zòn sa yo nou rele andeyò pou nou menm an Ayiti. Pale de andeyò se kote ki vrèman rekile, kote ki sou anndan, machin pa tèlman fè wout sa yo, e bis pa fè wout sa yo, fò moun nan gen machin prive l pou l abite nan jan de zòn sa yo. Senkyèm eta pou yon Ayisyen viv. si w se yon imigran ki fèk antre isi, se Massachusetts. Nan Boston, gen yon pakèt Ayisyen k ap viv la. Youn nan rezon ki fè ke Massachusetts se youn nan eta pou yon Ayisyen viv si w fèk vini Etazini, gen bis ki nan centre-ville, gen tren ki pase la. Donk, gen de kote ou abite, w ap jwenn lòt Ayisyen nan travay ou tou, k ap gen chans pou yo ba w ride pou w al travay paske ou pako gen machin nan men w. Pa bliye, ou vini nan yon peyi kote ke, hey, ou poko gen machin, ou poko konn peyi a. Ou bezwen rete nan andwa kote k gen Ayisyen k ap ka fè w soti. Ou mèt tande Ayisyen an gen tout defo, Ayisyen an gen pwoblèm, men ou pa ka viv, ou pa ka vin Etazini pou di m ke w ap avanse san w pa gen yon Ayisyen k ap dirije w. Paske pa bliye, Ayisyen an se san w li ye. Ou gentan konprann kreyòl la pi byen, menm si w al lekòl isi, ou dwe gen Ayisyen, ou dwe gen kominote ayisyen ki pou ede w pèse nan yon seri de bagay. Pa panse ke lefèt ke Ayisyen an bay pwoblèm nan peyi l, ou konprann ke ou vin la ou pral voye l jete pou blan, ou pral fè nenpòt salte a. Non. Ayisyen se san w li ye, ou bezwen l pou w avanse. E gen de pawòl, gen de bagay, gen de enfòmasyon w ap bezwen, gen de bagay anba tab se Ayisyen k pou fè w konnen l pou w al travay. Ou gen dwa vin la ou poko janm jwenn sosyal ou, ou poko janm jwenn kat travay, whatever. Se Ayisyen k pou mennen w nan yon restoran ayisyen pou w al travay, ki pou mennen w nan yon biwo transfè pou al degaje w. Donk se trè enpòtan, mwen espere ke videyo sa a te ede nou e mwen te pran tan sa a pou m eseye pataje kèlke enfòmasyon ke m konnen anpil fanatik mwen ki Ayiti k ap monte la a, anpil lòt ti jèn ki apwouve k ap monte la a, ki pral bezwen kote pou yo abite pi devan pou yo sòti. Pa bliye, rete Widen, abòne avè m, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Peace.